Non pa m se Fokè. Ki laj ou? M fèt 81. Poukisa lapolis arete w? Mwen nan baz Savyen. Ki wòl ou nan baz la? Vèt m kwache pou yo, vèt m kwache pou yo. Ok, vin ale rapid sou moun yo te tchwe nan Bourèt yo, m te wè, m te wè, m te wè, m te m te wè, m te wè aksyon an. Esplike popilasyon an e kòman sa te fè fèt. Ebyen e moun Jendeni yo te touye, te gen 3 kò moun nan bouwèt la avan tèt moun. Kisa w t ap fè ou menm? Ki travay pa w? Mwen m t ap grate yon chat pou yo, m fin lave tout chat la pou yo, m te kenbe l nan men m. Ki zam ki toujou nan men w? M pa konn non zam yo non. Kòman fè w gen zam nan men w ou pa konn non zam yo? Konbyen fwa w patisipe nan kou avèk Rodma? M pa raple m plis konbyen fwa m patisipe nan kou avèk yo non. Ou pa raple w? Men w toujou la. Hein? Di nou konbyen fwa? M pa raple m konbyen fwa non. Kòman w pa raple w konbyen fwa? Hein? M pa nan baz la lontan. Ou pa nan baz la. Ki wòl ou nan baz la? Kòche m kòche bèt pou yo. Lè yo t ap tchwe, lè yo t ap tchwe moun yo. Esplike nou, kisa moun yo, eske moun yo te gen bagay nan men yo? Eske se batay moun yo te vin batay avè nou oubyen esplike nou, esplike, esplike nou kòman sa te fèt? E nan goumen yo te vini. Lè yo tchwe moun yo, e nan goumen yo toujou vini. Lè yo tchwe moun sa yo te tchwe a, e nan goumen yo toujou vini. E lè sa yo te tchwe yo. Pale nou de ansyen depite Fritz Chéry, nèg yo te pran an. Lè yo te pran depite a mwen, se nan jaden m t ap soti, m wè depite a. Ou wè depite a? E lè w wè l, kisa w fè avèk li? Ebyen, depite li, mwen pa konn si se depite li, men depite lakay mwen li ye. Ou pa sonje ke mesye yo te antre avèk yon ti yas anndan, yo te tchwe chofè a, ou bliye bagay sa? Ou pa raple w? Nèg yo toujou antre avèk. Non, èske w pa raple w lè nèg yo te antre avèk ti yas sa, yo te tchwe chofè a? Yo te antre avè l men m pa konnen lè sa te fèt. Ou pa t tande, ou pa t konnen chofè a mouri tou? Ou pa t tande yon bagay konsa? M te tande y ap di sa sou radyo men m pa konn kiyès ki te fè l, m pa konnen. Poukisa nèg yo ap fè tout krim sa yo ke ou wè nèg yo, ou wè nèg yo ap fè tout krim sa yo ke ou pa janm bay nèg yo yon konsèy? Men nèg yo, e yo menm ki pran pòz se yo menm ki chèf. M pa gen konsèy m te ka ba yo. Se yo ki chèf ou oubyen yo se chèf? Yo se chèf ou a wi. Enben sa m di w, yo menm ki pran pòz yo se chèf mwen. E pou di yo se chèf ou. Yo menm ki pran pòz yo se chèf ou. Yo pran pòz yo se chèf mwen. M pa gen konsèy m ka ba yo menm. E kiyès ki pi gran chèf nan baz la? Kiyès ki pi kriyèl nan baz la? Luckson. Ba nou non yo, ba nou non rès nèg ki nan baz la. M pa konn non tout. Gen Luckson, gen Odma, gen Goliath. Di nou kisa Nixon te fè? Nixon te fè yon bagay ki te kriyèl anpil. Kisa l te fè? Li rache yon kè moun. Kòman l rache l? Li rache yon kè moun. Ou menm ou la w ap gade? Wi, mwen menm te ap gade. E lè l fin fè bagay sa, nou menm kòman nou te vini avè l? Lè l vin fè bagay sa, m tande sou radyo, gen vye moun pa inosan pou l soti nan zòn nan. Sa k fè m soti nan zòn nan. Y ap di pou m mawon, m gentan konnen m te nan zòn nan, m pa mawon. E konbyen kou w patisipe avèk mesye yo? M pa raple m konbyen kou m patisipe. Mwen toujou la avèk yo nan patisipe. E pa tout tan m la avè yo. Mwen mande w, ou toujou la avèk yo. Ou pa ka raple w konbyen, sa vle di ou patisipe anpil avèk yo, sa vle di sa k fè w pa ka raple w. Men si w te fè yon kou, de kou, w t ap chonje. E pa vre? Ki zam ki konn nan men w? Yon seri gwo zam nèg yo konn genyen, mete m veye pou yo anndan, men m pa konn pati a zam, m pa konn gen zam nan men m. Kisa w konn ap veye pou yo? Lè yo pran yon moun, ou menm ou rete la w veye? Lè yo pran moun nan, lè tankou lè yo soti, pou si yon lòt moun vini pou yo pa pran zam nan. Oh, ok. Voye yon mesaj non bay moun k ap gade w la non. Men moun k ap gade m yo la, men sa m ap voye pou yo, pou yo pa pran nan menm trak avè m. Se mesaj sa m te ka voye pou yo. Sa vle di lapolis Latibonit arete w pou gang, ya vre? Sa vle di a ki laj ou antre nan gang nan? Se antan nèg yo. A nan ki laj, a ki laj ou genyen, nan ki laj ou te antre nan gang nan? A fòs laj ou genyen, a a. Non, ou di ou tèmine etid ou? Non. M pa t al lekòl non. Ou pa t al lekòl menm menm? Non. Oh, sa vle di e paske ou pa al lekòl ki fè w antre nan gang? E pa paske m pa al lekòl ki fè m antre nan gang non. Paske m te ret nan zòn nan nèg yo potko gang. Kòman nou santi nou ke lè n ap maltrete moun k al lekòl yo? Humm Bon, se pa nou menm ki ta dwe peye lekòl pou ou paske nou pa manman w, nou pa papa w. Men kòman w santi w? Yon moun ki pèdi tan l sou ban lekòl, humm, ki pase tout mizè sa sou ban lekòl pandan ke n ap bat yo, n ap tchwe yo. Humm, kòman w santi w? Konbyen fwa baz la vyole medam? M pa konn konbyen fwa yo vyole medam. Nou pa konn vyole medam yo? Èske nou pa konn vyole medam yo? M pa konn si yo konn vyole yo paske nèg yo konn rale zam sou medam yo men moun yo pran m pa konn tande yo di yo vyole yo. M pa konnen non. Ou pa konn tande yo di yo vyole yo. Bon nan baz sa ou di konsa ou pa konn tande. Èske ou pa konn vyole medam yo tou menm? Non. Ou pa konn vyole medam yo? Non. Kiyès ki konn vyole medam yo nan baz la? M pa konn non nèg yo ki konn vyole medam yo. Ou pa ka di nou kiyès ki konn vyole medam yo? Ba, nèg ki konn vyole medam yo. Ou pa vle pale avè nou? M pale avè w. Fò m pran san pou m konn ki nèg. Ba nou non nèg ki konn sèvi a medam yo. On nèg ki rele Maken. Kòf nou pa t vle di? M pa t ko chonje non l. Se non l te di m ap raple l, m pa t ko chonje non l. Èske w pa konn on kriminèl? M kriminèl paske m pa t dlo ladan. M kriminèl men m pa t dlo nan baz la. M kriminèl. Ou rekonèt ke w kriminèl. Ou rekonèt ke lapolis pa arete w pou granmesi. Non, lapolis. Ou rekonèt ke lapolis p ap fè w enjistis. Ou rekonèt sa? Bon, e pa fòse yo ap fòse w pale non. Pou moun pa di konsa ke moun k ap met koze nan bouch ou. Èske w rekonèt ke lapolis p ap fè w enjistis? Lapolis p ap fè m enjistis. Èske w rekonèt ou fè anpil tò, ou fè peyi sa anpil tò? Bon, e pa mwen menm ki fè l. Non, èske, oh, e moun n ap kidnape, n ap touye, n ap fè tout bagay. Èske w rekonèt ke w fè peyi sa anpil tò? Nou menm. Wi, nou menm fè l anpil tò. Nou rekonèt ke nou fè peyi anpil tò. Èske baz la gen anpil zam? Li gen anpil zam, wi. Anpil zam. Tout nèg yo gen zam nan men yo. Tout pa gen. Tout moun ki konn al asiste yo pa gen. Men tout nèg. Ba nou kèk nèg ki toutè non. Kèk toutè nèg k ap al veye si gen machin k ap pase epi pou yo vin pran moun k ap sou wout la. Sa m pa konnen paske e rele yo konn rele yo. M pa konnen. Sa m pa konnen. Kiyès ki rele yo? Toutè yo k rele yo, men m pa konn toutè yo. Ou nan yon baz ou pa konn nèg ki toutè? Yo pa janm pouse m konn toutè yo. Bon ou di konsa ou konnen ke w se kriminèl ou pa konn toutè yo? Hum? Men depi, menm si m pa t kriminèl, depi m viv kote a, m kriminèl. Se sa k fè m vin kriminèl, m pa ka defann lapawòl. Ok, kòman w santi w? Yon moun k al lekòl, ki tèmine etid li, k al nan inivèsite, e lè nou pran l, nou bat li, nou vyole l, nou fè bagay avè l. Kòman w santi w menm? M ap pale avè w espesyal. Kòman w santi w? Men e pa mwen menm ki fè l non. Non, m mande w kòman w santi w? Nèg ki fè l yo ki koz sa, men e pa mwen menm ki fè l. Èske se mizè a ki pèmèt ke n ap fè sa oubyen ke menm se movèz fwa nou movèz fwa menm ki fè n ap fè sa? Movèz fwa yo genyen paske mizè pa ka fè moun fè sa. Mèsi anpil.